Ou gentan Ann ale. Bon, frè m yo, men sipè travay la n ap fè la. Sa se yon seramik, nou wè jan seramik sa bèl la. Bon, dayè gen malere ki pa t ap retire l, men milyonè a li menm, anyen pa enposib pou li. Anyen pa enposib pou li. Pase sa yon kòl a Sent-Lis n ap aplike sou seramik lan. Aprè sa, pou n al fè yon cemento queimada sou li. Men sa e premyè men an nou bay la. Aprè sa, lè l chèch, nou gen yon dezyèm men pou n ba li. Aprè sa, pou n ka aplike cemento queimada sou li. E se yon sipè travay li ye, cemento queimada ka fè 50, 50 ane, 100 ane tou. Ata moun nan pa renmen l, li retire l. Konprann? Ok. Men kijan aplikasyon an fèt. Se vrèman fasil. Ok. N ap kouvri tout seramik lan. Aprè sa, fò nou kapab jwenn sa ke nou bezwen yan. Ok. Se yon bagay ki trè, ki vrèman fasil. Trè fasil. Trè fasil pa aplike. E ou wè ak kisa n ap aplike l tou. Ou konprann? So, sa kisa n ap aplike? Ba, se yon mòso bagay ki pa koute centavos. Centavos. Ya. Se yon moso PVC. Yon moso PVC li ye, konprann? Ou konprann? E depois vai ficar show de bola. É muita grana, né? Ai.